Près ki reponn prezan maten an nan konferans sa a ke ansanm òganizasyon politik sa yo ap bay tankou Mouvman Opozisyon Kale Je, Koyezyon Nasyonal dè Pati Politik Ayisyen, Mouvman Kont 2022, Regroupman Entegre pou le Devlopman Dayiti, kle. Nou vini tou senpleman maten an pou nou anonse laprès ke gon plan ke Ministè de Lenteryè avèk Palè Nasyonal ap mare kont nou. Nou vin di yo ke nou konnen sa. Nou pa pè e nou pap janm pè. Nou pa ka pè vòlè! Pa bliye, o kòmansman ane 2019, se nou menm mouvman opozisyon Kale Je ki te anonse gon pouvwa teworis k ap enstale nan peyi. Pèsòn moun pa t reponn, pa t di anyen. E jodi a l klè, nou wè nou anfas yon pouvwa teworis. Kòm ministè de lenteryè avè palè nasyonal ap planifye plan pou asasinen nou, nou di yo nou pa pè. N ap anonse yo, te gen 300 mil makout isi, san bliye lame, nou pa t pè. E m te wè kote moun t ap kouri, yo t ap di bare, e moun yo t ap di bare a di, se pa makout se vòlè m ye. Gen yon bagay ki pral pase la, l ap pi rèd pase sa k te gen deja. Tout moun konstate, nou wè l klè, 123 goud pou yon dola. Pa gen moun di anyen. Pèp la nan mizè, pa gen dlo, pa gen kouran, ensekirite, pa gen moun ki di anyen. Epi vòlè ap vòlè, vòlè ap vòlè, vòlè ap vòlè pi rèd. Kòm nou toujou bay konsèy, n ap raple, nou pa vin aprann moun anyen, n ap raple, 21, 22, 23 out 1791, kolon blan yo pa t ka fè diferans ant lajounen ak lannuit. Gen anpil moun ki di yo renmen peyi a. Gen anpil moun ki di yo se antreprenè. Pandan n ap pale la, n ap di yo, si yo renmen peyi, si yo ta renmen viv tout bon nan peyi a an pè, n ap di yo, pi bonè se granm maten. Li ta pi bon pou yo di Jovenel, pandan n ap pale la, pou l renmèt pouvwa a. Paske m pa kwè pyès moun pral di pèp ayisyen an chimè. M pa kwè pyès moun pral di pèp ayisyen an sovaj pou sa m wè k ap vin la. Pou sa m wè k ap pare la a. Si moun ki di yo renmen peyi a, li ta pi bon pou yo mande Jovenel lage pye l. Nou klè, nou menm, nou p ap bay legen. Nou nan yon konba demokratik e nou te anonse pa gen eleksyon k ka fèt ak Jovenel. Nou pa gen pwoblèm eleksyon nan peyi a. Se depi 2000 wi m ap di sa. Se pa pwoblèm eleksyon peyi a genyen. Peyi a pa gen pwoblèm lidè. Jodi a nou klè, il fo ke bagay yo repanse. Fò n chita antank Ayisyen pou nou youn gade lòt nan je. Pou n rezoud pwoblèm grangou, pwoblèm dlo, pwoblèm chomaj, pwoblèm ensekirite, pwoblèm blakawout. E si se pou sa yo ke Palè Nasyonal avèk Ministè de Lenteryè ap fè konplo, nou pa pè. E batay la rekòmanse jodi a. Nou mande lajenès pran responsabilite l, kanpe debou pou n al dechouke pouvwa sanginè sa. Nou pap fè bak! Nou pap fè bak! Manda Jovenel fini! Li ta pi bon pou moun k ap sipòte l yo la a di Jovenel lage kò w, lage pye w, paske sa k ap parèt la, sa k ap vin la, manman pitit, mare ren yo, fòk Jovenel remèt pouvwa. Mouvman Kont 2022 ap pwofite di nou, lajenès an swa, machin lanmò Jovenel la li pèdi fren. Li pèdi fren, machin sa pote yon remèd ki se yon remèd chwal ke Jovenel vle fòse nou bwè. Li vle fòse nou bwè remèd sa pou nou ale odela de 2021. Poutèt nou di non, nou p ap bwè remèd chwal sa ki se yon plan lanmò. Jovenel reyini tout palè nasyonal nan ministè de lenteryè pou l fè plan pou l touye mwen menm Labossière Gilles, pou l touye Alexandre Asnel, pou l touye Junior Celestin, pou l touye Filde Francky, pou l touye nou menm k ap di non nou p ap pran jan de betiz sa yo. Gouvènman phtk a pase 10 an nan tèt peyi a. Men moun twalèt yo pa fè yo pa konstwi yon latrin, vwa pou yo ta fè eleksyon pou yon azèk. Konbyen eleksyon Jovenel fè pandan 5 an l la k ap rive 7 fevriye 2021? Li pa fè yon eleksyon menm pou l mete yon marechal, li mande yon lòt ane ki pou fè l 6 an nan tèt peyi a ki se 7 fevriye 2022. Vòlè! Nou di Jovenel nou p ap pran sa nan men l. Si nou di n anvi wè elektrisite Dayiti revitalize, nou pa oblije mouri pou sa. Si nou di n anvi wè lopital jeneral k ap resevwa pasyan, jenès peyi a ki malad, nou pa oblije mouri pou sa. Si nou di Jovenel nou p ap ka kite peyi a li menm avèk Core Group pou yo vann li pa ti mòso, nou pa oblije mouri pou sa. Jounen jodi a, nou di remèd chwal sa, plan lanmò a, nou p ap pran l. Se yon plan makab ke tout moun kapab wè a lèy ni. Jodi a nou wè l, e yon grenn bagay n ap di Jovenel. Jodi a nou reyini pou n fè konferans de près pou n anonse l ke nou konnen tout plan ke l fè sou do nou. Nou anonse l pou n di l fè yon prèv de konpreyansyon, remèt demisyon l. Demen si Dye ve se pa konferans de près l ap ye, se beton an popilasyon ap pran, se dechoukaj jiskaske nou di konsa ke apa 2022, viv mouvman kont 2022, viv mouvman kale je, viv la jenès ayisyèn. E nou pap pran sa nan men Core Group, nou pap pran nan men Jovenel, ke Core Group vin ramase pitit gason l la, kriminèl la, al mete l nan peyi l pou l prezidan paske nou menm nou pa bezwen phtk sa yo ankò nan peyi a. Mèsi. Non pa w, non pa w. Non pa m se Labossière Gilles, kòdonatè jeneral mouvman kont 2022.